tout fanatik nou yo, tout moun k ap swiv paj Diri Blan yon lòt fwa ankò, pou yon lòt ribrik ankò. N ap di w bonswa, n ap di w pa neglije sipòte paj la, paske pou w kapab wè tout sa n ap regle, tout sa n ap bagay. Jodi a la, nou 17 septanm, nou kay Fabiana, Diri Blan pase wè Fabiana. Alò, nou gen pou n chita ansanm avèk li. Pa bliye, si gen kesyon, si gen lòt bagay ou vle pou nou ajoute nan ribrik la pou ou, pa gen pwoblèm, nou la. Ekri, ekri anba, kite kòmantè pou nou anba paj Facebook yo, YouTube yo, Twitter yo, Instagram yo tou, epi nou menm n ap konnen kisa ou vle, kijan pou n fè sa, pou nou kapab avanse. Pa bliye abòne, subscribe paj la pou nou kapab jwenn plis bèl bagay e Diri Blan p ap fè nou wont. Ok, Fabiana, kòman w ye, kòman w ye? Trè byen, gras a Dye, e ou menm Diri Blan? Mwen anfòm. E Fabiana, e Fabiana kisa? Ou kijan? Fabiana kisa? E si se bon non ki Fabiana? E wi, mwen se Pierre Marie Fabiana. Ok, pale nou un petit peu de Fabiana, kisa Fabiana ye. Bon alò, ann pale de Ayiti avan menm nou rantre bò isi. Mwen se Pierre Marie Fabiana, m gen 26 an. But mwen ka di ke mwen se yon pwofesyonèl paske mwen fini lekòl mwen, mwen aprann otelri e tourism. Ok. Ok. An gwo se Fabiana. Ok. Men kisa w te konn fè Ayiti? Ayiti mwen te konn travay nan restoran kòm chèf. Ok. Avan menm ou te vin Chili, kijan kòmsi, kijan w te prepare vini an? Èske se tande ou te tande sa yo di, ou tande yon zanmi w di, yo, Fabi oubyen Fabiana jan m pa jan konnen la. Fabi, Fabiana. Ok. E, ah, pò Chili ouvri nou pral Chili oubyen èske ou te a tout sanfwa ou di bon kòm m wè peyi a pa ofri nou anyen, souvan se sa jèn yo toujou di, ah mwen m ap lage cha a m pral Chili. Kijan Chili a te fè vin nan tèt ou pou vin? Vin Chili m se yon blag. Pou mwen se yon blag. Se jis yon kou de foli. Paske menm si Ayiti gen pwoblèm vrèman, jèn yo, peyi a rive jiske la yo, men m pa t nan nesesite vrèman pou m te vin Chili. Se jis vin Chili m pa pran yon mwa. Non. M jis deside epi m di mari m ke nou pral Chili. Vini an li pa t posib pou Junior paske li pa t vle vini. Ok, alò Junior se mari w? Wi. M jis konvenk li vini paske mwen t ap travay. Mwen t ap travay nan restoran. Epi m gon, m ka di yon desepsyon ke m pran. Ok. Epi m di bon, m p ap ret Ayiti ankò. M ap jis al bay tèt mwen repo yon lòt kote pou m ka pase m de sa kanmenm. Chili tèt dwat. Epi m di Chili tèt dwat. Men èske w pa t fè kòmsi, èske w pa t fè lòt, kòm ta di lòt panse, ou te di, ah bon m panse pou lòt peyi, oubyen èske Chili a tou vini ou di bon ou wè pa wè Chili? Non, nan moman sa, pou mwen se Chili a ki te pi fasil. Nan moman sa. Paske pò lan te tou ouvè epi m jis di Chili. Chili l ye. Chili l ye. Chili tèt dwat! Yeah. Ok. Sa vle di se jan yo di a depi nou pa wè moun nan oswa l mouri l al Chili. L al Chili. Epi ou menm ou potko, ou poko mouri se Chili ou ye. Chili. Ok, men kilè w antre Chili menm? Nan ki mwa? Mwen antre Chili 29 janvye pou 30 janvye. Ok, sa vle di ou gentan gen 1 an isi? Non, 8 mwa. E, oh. 8 mwa. Ou gen kanè deja? Non. Ou poko gen kanè? Malerezman non. Ok, ok. Ok, men e kijan w ap travay? Wi. Gras a Dye. Konbyen tan w te fè pou w te jwenn travay? Kijan sa te ye? Kijan w te arive jwenn travay la? Esplike nou. Mwen vini Chili, m di 30 janvye, mwen jwenn travay, mwen, si m pa twonpe m, mwen jwenn travay 17 fevriye. Ok. Wi, 17 fevriye, e a no jou, m ka di ke kote m ap travay lan, se la m toujou ye. Pafwa m ale, pafwa m tounen. Ou konn kijan travay Chili ye. Ok. E èske mari w vin aprè oubyen nou vin ansanm? Non, le menm jou, nou vin ansanm. Nou vin ansanm. Ok, men kijan, alò, èske se nan yon chanm na fèmen pou kesyon kay la? Kòm souvan yo pale de sa anpil, nou menm ki bò isit, jan n ap viv nan kay, èske se yon kay oubyen yon kasa oubyen yon departamento? Kòman sa ye, esplike nou. Avan lè ke m te fèk rive, m fè, m ka di yon mwa, m ap viv nan yon chanm. Ok. Epi aprè nou vin move, n ap viv, kounya n ap viv nan yon kasa a nou de. Ok, sa vle di nou de a na fèmen yon kasa pou nou de. Ok. Men e si nou toulède ap travay alò? Wi, nou toulède ap travay. Ok, ok. Men e si n ka di, Oubyen tou, ou menm tou, èske ka di pou le moman w ap byen pase? M pa ka di m ap byen pase, èske w alèz? Men, mwen ka di ke m alèz. Paske, kisa ki priyorite a? Se ou travay, epi ou nan yon bon kay, se sa. Pou lenstan, m kapab rantre yon gwo kòb. Men kanmenm, pa rapò avèk lòt moun ki p ap travay, mwen ap byen pase. Ok, ok. Men si nou ka fè yon diferans de lè w t ap viv Ayiti, men avan nou poze kesyon sa, kijan ou te panse vini Chili a? Èske, talè wi, se kòmsi, jan w te imajine, w di bon, m panse, kòman, èske se jan w te imajine Chili a, e konsa w wè l oubyen ou wè li pi bagay, li pi bon, oubyen sa w te panse a pa t sa? Esplike nou kijan w te panse letan avan ke w te vini isi? Ki lè w di w ap vini, ki paske kanmenm si w di w ap vini ou gen yon fason w panse ou pral viv nan peyi a, ou panse ke gen yon fason sa ap ye. Kijan w te panse e lè w rive ki e si se sa w te panse a kijan l te ye? Esplike nou. San m pa ba w manti, m te imajine Chili yon lòt fason. M pa t panse ke l te konsa. M panse ke se te yon peyi ki te ofri w anpil opòtinite. Ou konprann sa m di w? Ok. Gen kèk opòtinite ke nou pa jwenn nou menm jèn, nou pa jwenn vrèman. Men, diferans de vi ant Chili e Ayiti an, li mye. Ok. Wi, li mye. Men kisa w aprann e nan, m ta di, 8 mwa alò? Anpil. Nan 8 mwa ou genyen, kisa w aprann, ki eksperyans ou fè de Chili a, ki, pale nou. Kisa m aprann? M pran anpil leson nan pandan 8 mwa sa, paske menm si m ka di jodi a m ap souri chak jou, men avan m te fistre. Ok. Paske imajine w, ou kite peyi w, ou vin nan lòt peyi, kote ke ou pa gon fanmi vrèman, ok? Mwen di w ke m vini 30. Ok. 30 janvye. E mwen kòmanse travay 17 fevriye. Avan m te fistre paske m konnen se yon kote m ap rive, m ap toujou jwenn travay. M te kòmanse gen pwoblèm paske mwen pa ka, paske mwen sòti Ayiti, se konnen ke m konnen m ap vin Chili, m ap toujou jwenn travay toutswit. Paske se sa yo te vann mwen. Moun ki ap resevwa w la, li di w depi w vin Chili ou pa ka pa travay. Epi wè w vini le 30, w ap kouri nan 11, 14 fevriye, ou poko ka travay. La m vin kòmanse gen pwoblèm. Men, m potko ka pran kontwòl peyi a vrèman. Men aprè, lè m vin konprann kijan Chili ye, Chili se yon bagay fòk ou gen kolòn. Epi lang lan vrèman, vrèman enpòtan pou pale, pou jwenn travay. Paske si w pa pale, kòman w pral fè prezante w pou di ke w bezwen yon travay? Konprann. L ap vrèman difisil, difisil. Bon, apa de sa, pa gen twòp kontraryete. Ok. E nan kesyon Chili a, gen yon bagay, baptême de feu, yo rele baptême de feu. Èske w te gentan pran ladan l? Baptême de feu ke m te pran mwen menm, mwen te pran li nan frèz la. Ok. Alò, talè, fò m di moun yo sa tou, baptême de feu a se sitwon pi souvan li ye. Malerezman, m pa pase nan sitwon, mezanmi. E ou pa t gentan pran batèm de fe a? Bondye pa kite sa rive pou mwen, paske jou pou m al nan sitwon an, mesye a pa pran. Li pa pran nou, dizon, paske se te nou 3 ki te ansanm, li pa pran nou. Ki te byen bon pou mwen. Paske si m t al nan sitwon sa diri blan, ou pa t ap rekonèt mwen jodi a paske men m pran yon ti bagay kanmenm. Nan frèz la? Wi, paske m t al nan frèz, m pa t nan kosecha non. M te nan rache, rache pye frèz. Sa vle di ou konprann kisa m pran. Ou pran, ou pase. Sou pousantaj. Ah. Men esplike nou pou lè w pale de pousantaj la pou moun. Lè w ale nan frèz la sou pousantaj la, yo ka ba w yon kaye, yon riyèl ki gen pye frèz pou rache, ou ki gen 3 mòso. Mòso yo, ki distans? M pa ka bay distans lan vrèman non. Men ki long anpil. M ap ba w distans lan de kote w abite a. Pou pi fasil pou ou. W ap pran li bò Unimarc lan pou w rive nan pwent minisipalidad la. Alò, fò n pa di sa, si w pran l konsa mwen vit, m ap gentan wè anpil lòt moun ki rete nan zòn Blak m ap gentan wè. Men ann pale global pou lòt, kòmsi n ta di lòt moun ki nan lòt peyi, oubyen ki souvan pa nan menm zòn, wi, ki souvan pa nan menm zòn yo. Èske, alò ann te nik di l li long anpil. Tout moun k ap viv nan Pòtoprens sant ki Ayiti konn Pòtay Leyogàn. Ok. M ap pran l de Pòtay Leyogàn jiska Lamarin. Ay! Wè. Li vrèman long. Li long anpil. E ou konn fè distans sa, ou pa fè 10 000 peso pou jounen an. Alò 10 000 peso ki prèske, m ka di ki evalye a 15 dola, 15 dola. Bon, m pa konnen. Wi, ki prèske, si pa prèske menm sa, 15 dola ameriken. Ok, donk ou imajine w pandan jounen sa ou oblije kraze kò w paske ou sòti ak yon detèminasyon pou fè kòb. Ou pa ka vin fè jounen an pou pa rantre lakay ou a 200 peso, ou oblije kraze kò w. Ok. E kisa, kijan w konn santi w e pandan w moute sou rezo sosyo yo epi ou menm k ap viv Chili ou wè gen lòt moun ki Ayiti oubyen lòt moun ki nan lòt peyi ki ap pale jèn k ap viv Chili mal, tout sa y ap di, tout vye bagay y ap lage, yo di w sa se moun Chili k ap dis, k ap dat, kijan w konn santi w e ki reyaksyon w tou lè w wè jan de bagay sa yo? Sensèman m konn ofanse, m konn santi m ofanse. Paske moun nan li konnen w Chili, li pa konn kijan vi Chili a ye. Li jis ap voye monte paske li pa Chili, li bezwen degrade ou menm ki Chili a, li jis di nenpòt bagay. Jan moun yo pran Chili a, li pa konsa. Non. E mwen pa janm swete tou pou yon jou tankou pou m ap vann imaj Chili a mal paske m pa tolere moun vann imaj Ayiti mal, m pap pral fè l pou peyi moun yo tou. Ok. E ki konsèy, alò, ki sa w kapab di avèk jèn ki ap viv Chili yo? E ki konsèy ou ka pote pou yo? Antanke ou menm, m ka di ki, ou pa di ke w ap byen byen pase men kanmenm ou alèz. Non, m ka di m alèz. Paske, ban m di w, vi a ki sa li mande? Se ke ou ka ap travay, ou ka ede fanmi w pou pi piti, ou ka voye 100, 150 dola bay yon fanmi chak mwa. Ok. Epi ou rete nan yon kay, epi ou eseye mete plis edikasyon tou. But, pou lenstan, m pa pral kouri dèyè gwo bagay. Paske gon bagay ki di w lè w fè twòp eksè, li pa bon pou ou. Paske ou imajine w, ou fèk vin nan peyi a, 8 mwa, m pa ka ale pli, m pa ka ale pi rapid ke jan m prale a. Fòk bagay yo se peu à peu. Wi. E nan kesyon afè kòmsi bil, kay, alò se nou 2 a k ap viv nan kay la avèk mari w. Kijan nou pataje, nou konpati, èske m ka di nèg la peye kay la oubyen kijan, oubyen nou fè yon 50 50 oubyen 70 30, se pa konsa? Kòb la se kòmsi se yon sèl kòb li ye. Mwen touche, cheri m touche, swa byen gade depi m touche m jis mete m di bebe gentan konn konbyen kòb m ap rantre. Depi m al nan yon travay, li gentan konn a konbyen kòb m ap vini. Li menm tou, m konn konbyen kòb l ap vini. Nou konnen ke nou ap peye yon kay 150 000 peso le mwa. Se pa yon kesyon de kòb li, kòb mwen. Nou jis mete ansanm, nou peye kay la. Nou jis achte manje, nou fè tout sa nou gen pou nou fè. Se kòmsi se yon sèl kòb. Se yon sèl moun nou ye tou. Ok, m kontan. Alò, e si gen yon konsèy ou t ap pote pou jèn ki ap viv Chili, e anvan ke w pote konsèy pou jèn ki ap viv Chili a, si gen yon bagay ou t ap di, e kòm m te poze w kesyon deja, yon konsèy ou t ap pote tou pou moun ki ap voye moute, yo pa bezwen konnen kijan yo ap viv Chili, pe enpòt nan lòt peyi yo ye a, si gen yon konsèy ou t ap pote pou 2 kategori de moun sa yo, kisa l t ap ye pou moun k ap, kòmsi k ap pale mal de Chili, ki p ap viv, ki pa nan sitiyasyon, ki p ap viv Chili, ki pa konn kòman Chili ye, ok, avèk tou pou jèn ki ap viv Chili yo. Konsèy pa m pou jèn k ap viv Chili yo. Chili, Chili te ba nou opòtinite pou nou vin vizite. Yo pa t ba nou opòtinite pou n te viv sou sòl la, pou n te vin viv. Kòm nou menm Ayisyen nou pi entèlijan, nou chèche, nou rete sou sòl la. Men sispann bay otorite yo pwoblèm. Jenès la, an nou pran vi nou an men. Aprann viv an sosyete. M ka konprann lè nou te lakay nou gen kèk bagay nou pa t ka fè. Men kounye a fòk nou konnen nou sou yon lòt sòl ki pa sòl nou, nenpòt bagay ke nou fè li yo pote kritik pou nou. Epi sispann pale mal avèk chilyen yo, sispann di chilyen yo kisa ki mal de peyi nou yo. De peyi nou an. Pito nou di ke nou gen bèl plaj, pito nou pale de bèl bagay ki pase nan peyi a avèk chilyen yo, ke nou pale de sa ki mal yo. Paske chilyen an li menm, si ke mwen menm mwen fin di l yon bagay mal de yon, de Ayiti oubyen de yon Ayisyen, lè l ap pale avèk Ayisyen an, li pral itilize l mal pou l ofanse Ayisyen an. Kidonk vann bon imaj de peyi a. M konnen ke nou gen pwoblèm. Chili tou gen pwoblèm. Sispann vann peyi a mal. Avèk moun ki Ayiti yo, m ap di nou ke sa nou panse a, li pa sa ditou. m ka konprann nou, nou fistre. Paske, wi, paske nou p ap viv Chili. Egri k ap megri alò. M p ap di egri k ap megri paske m pa renmen slogan sa, men yo fistre. Lè ke w pa viv nan yon peyi, ou pa konn reyalite peyi a, pa pale l mal. Menm si w tande yon moun k ap viv, ban m di w, gen moun k ap viv Chili la, menm si l ap byen pase, li pa vle moun Ayiti konnen l ap byen pase, paske moun nan peny. Li pa vle ede moun vrèman. Kidonk l ap toujou degrade peyi a pou l fè w wè peyi a mal. L ap dekouraje w. Nou menm ki Ayiti, sispann pale Chili mal paske Chili gen bon kote l, li gen move kote l menm jan avèk Ayiti. E n ap wè tou, moun Chili ap di nou men sa k ap pase Chili, y ap filme mete sou rezo sosyo yo. Ou pa janm tande youn di w y ap tounen. Ok, si Chili pa bon vrèman, poukisa y ap pale l mal, yo pa tounen? Kidonk, nou menm aprann konn Chili. M ba nou sa, prefere nou chèche konnen kisa ki gen Chili ki bon, olye ke nou ap denigre li, paske li pa bon. Lè nou wè yon moun, tankou yo konn mete yon videyo, yo di sa pase Chili, men pa pase Chili vrèman. Ditou. Ok. Alò, e, èske jiskaprezan ou ka di e sa w te vle a, ou sou wout pou l. Wi, gras a Dye l ap reyalize. Alò, e ou pa regrèt? Jiskaprezan ou pa regrèt? Non, non, m pa regrèt. Paske sa m ap viv la, m pa di ke Ayiti pa t ap ofri m mye non. Men, sur le plan sécuritaire, non. Ayiti pa gen sekirite vrèman. Pou m ta evolye, li ta pral mande m anpil bagay. Men Chili, se diferan. Ok. Alò, e m ta di pou lòt jèn yo ki toujou kòmsi k ap di yo pa ka travay, yo pa sesi, yo pa sesi, yo pa dat, kòman w konsevwa sa? Konsèy pa m pou yo se chèche mete lang lan, chèche pran lang lan. Paske san lang lan nou p ap ka travay. San lang lan ou pa ka travay paske lè pou di chilyen an ke ou bezwen travay, kòman ou pral di l li an kreyòl, li menm li pral, li pa ka konprann. Chilyen an pa ka pale lòt lang ke lang pa l la non. Ditou. Kidonk, lang lan se premye bagay pou nou fè. Lang lan. Epi chèche fè kolòn avèk Ayisyen parèy nou, nou konnen k ap travay. Ini tèt nou, paske si m gon travay, ou pa ini ansanm avè m, ou tankou ou di ou pa, a m pa nan Fabiana, m pa la Fabiana, men kòman m pral fè di w ke gon travay ki bezwen w? Se ini pou n ini nou, paske si m gon travay, mwen menm m deja gen travay, mwen m konnen gon lòt travay. M ap di w, a Diriblan, ou konnen gen tèl travay tèl kote, al tcheke l. Depi pa gen inyon, n ap toujou soufri. E menm chilyen an di sa, nou menm Ayisyen nou pa ini. Paske nou ap pale lòt mal avèk chilyen, ki pa bon ditou. Ditou, ditou, ditou. Ok. E jis avan nou ale pli lwen, si nou ta ba w omwen kèk minit, gen kèk kesyon nou pa poze, oubyen gen kèk bagay ou te vle degaje, kisa l t ap ye? M pa vrèman gen lòt bagay ke m te vle degaje, apa de di jèn yo pran vi yo an men. Sa se yon bagay nou sipoze mete anpil aksè sou li. Pran vi yo an men paske Chili, ou ka wè w la jodi a, lavi a woz pou ou. Men demen si Dye vle l ka di pou ou, paske pa bliye Chili pa Ayiti. Chili tout sa ke w bezwen se kòb. Se ak kòb pou fè l. Kidonk, an nou retire, men yon bagay ke m vle di jèn yo tou. An nou pa konplekse. Paske konplèks vin fè nou pa vle travay nenpòt travay. Men bon, si w pa vle travay nenpòt travay, poukisa w te kite peyi w? Epi m konseye jèn yo tou, pa al gade sou fè kòb sèlman. Fòk nou panse a ale lekòl, aprann yon bagay pou pi piti nan peyi a, paske l ap itil nou. Paske lè w aprann yon bagay, ou pral travay sou pwofesyon w. Wi. Paske lè w ap travay sou pwofesyon w, blan an li menm, jan moun yo di a, li pral gade w yon lòt fason. Men lè se yon travay ou jis fè konsa konsa. Ou konnen jiskaprezan la, kòmsi m pèdi nan sa w ap vanse, m wè jiskaprezan w ap byen pase, w ap byen, byen pase. Ok, se yon grenn kesyon ou pa t poze m, m te vle ke w poze m li. Èske mwen menm m ap travay sou pwofesyon m? Wi. Wi. Gras a Dye, m te toujou vle pou m egzèse pwofesyon m nan paske se yon metye m vrèman, vrèman renmen. Alò fò w ta redi. Wi, mwen etidye otelri e tourism. Kidonk, mwen ka travay nan tou le 3 branch yo, ke li kwizin, ke li ebèjman, ke li restoran. Ayiti, m t ap travay nan kwizin, epi pandan mwen vin Chili, mwen travay nan ebèjman. Alò, mwen travay kòm fam de chanm. Ok. E bon, alò pou nou fini, mwen sensèman, m te kontan, kontan e pase wè w. E m panse se pa dènye fwa tou, ou konprann, m ap nan kay la, paske se pou sa nou di nou fè ribrik lan, se pou nou kapab pase wè jèn yo, konnen kijan y ap viv, pou nou konnen kijan sa ye, èske yo gen regrè, kijan nou kapab ede yo pote konsèy, e pou yo pote konsèy pou lòt jèn ki ap evolye isi a tou. Alò fò nou di sa tou. Gen moun ki di nou fè emisyon an pou nou pran kòmsi jèn ki oubyen moun ki gen biznis k ap kòmsi gon bagay l ap fè kanmenm Chili. Non. Diri blan ap pase wè tout moun nèt. Wi, tout kouch sosyal. Tout kouch sosyal la nèt. Menm si m poko pase wè w, ou mèt poze. N ap rive sou ou. N ap rive sou ou, ok? Pa bliye nou gen bagay pou n pran Ayiti, pou n pran entèl, pou n pran Ayiti. Line-up la gentan chaje deja ki moun n ap pran, ki moun avè di. Nou gentan te bati l deja. Epi aprè lòt moun yo konsa tou. Si w wè m poko rive sou ou, pa bliye ban m yon ti tèks, ok, ban m yon ti tèks tou, kite kòmantè pou mwen, m ap rive lakay ou advè kote w ye nan Chili a, garanti n ap rive vin pase wè w. Alò si n gen yon dènye konsèy, nou gen yon bagay ou t ap di, se kisa l ye pou n kapab fini? Dènye konsèy mwen, m ap peze sou sa, se chèche mete plis edikasyon. Paske se pou sa nou kite lakay nou. Nou pa kite lakay nou pou nou vin travay sèlman. Nou vin isit lan pou nou boure lespri nou, pou nou tounen, paske se nou menm ki avni Ayiti. Se nou ki pral rebati Ayiti. Ayiti y ap pale ki pral rebati a, se nou menm jèn yo ki isit Chili la ki pral rebati l. Kidonk, pa panse avèk kòb sèlman, panse avèk etid, se de bagay ki pral itil demen si Dye ve pou peyi nou. Paske nou Chili se yon peyi ki vrèman fè frèt, nou p ap fè tan nou la, fòk nou al ede peyi nou. Pa pou fè vye granmoun la. Yeah. Ok, e n ap di tout moun nèt, fanatik nou ankò, pa se Diri Blan pase wè w, sa se ribrik pa nou, se ribrik pou tout Ayisyen nèt k ap viv nan lakou Chili. Ok, n ap di mèsi ansanm avèk Fabiana ki te aksepte nou pase wè l, ok, nou te jis di l jodi a n ap rive lakay ou, li te di pa gen pwoblèm, n ap tann ou Diri Blan. Malgre w fè m tann anpil. Ah wi, m te fè w tann anpil, e pa fòt mwen. Ou konprann? Epi, n ap di mèsi ansanm avèk staff Diri Blan ki gen ladann Christopha Josma, kameramann pa nou seri, nou gen Joseph John Rufin, Djòl Kraze, epi nou gen Charles Rosemine, ok, Rosemine Jean Charles, di Rose, epi nou gen mwen menm ki se Elian Trivkowski, Laurent Schantz, Aide Curly, Wilchris Manson, epi n ap di mèsi avèk gwo gwo madanm sa ki se Elian Carla, aprè nèg anlè a, se li ki fè m kapab la. Ok, Diri Blan, yo gen dwa pa vle wè w, men pa ka pa renmen w. Ok, mèsi. Mèsi a ou menm tou. Diri Blan, yo gen dwa pa vle wè w, men yo pa ka pa renmen w.